Madam Natacha, bonsoir, kòman w ye? Bonsoir Pè Vava, bonsoir tout telespektatè, telespektatris nan moman sa a. Non pa m se Natacha Rosier, enfimyè angaje, angaje pou la promotion de la santé à travers le département du Sud. Donk mwen kontan jodi a, mwen doub kontan paske mwen lakay mwen e komin natal mwen. Mèsi. Bravo, e ou kontan paske ou lakay ou, nan bitasyon ou. E donk, di nou non, paske nou konnen an fèt Manich ap gen pou l fete 47 an depi ke Manich komin, le 23 out, k ap fè komin nan 47 an. Nan okazyon sa, kòm Miss, kisa w vle? Paske nou wè ou tout kote nan depatman Sid la, ou kouvri depatman Sid la. Tanto ou Koto, ou Kanperen, ou Okay. Donk, Manich, kisa w vle ofri Manich? Kisa w genyen nan ajanda w pou komin Manich? Donk, jan nou wè l atravè rezo sosyo, Miss Natou lanse yon inisyativ, yon aktivite ki gen rapò avèk sante, donk ki se Fwa Medikal, yon angajman li pran pou li sèvi kominote yo. Donk, kisa Fwa Medikal sa ye? Se ede kominote rekile yo fè konesans avèk gran spesyalis nou yo. Paske lè gran spesyalis rete nan vil la sèlman ap fè konsiltasyon pou moun ki deplase. Men nou menm, nou eseye fè yo deplase pou yo al jwenn moun ki pa kapab yo. Lè espesyalis kòm pedyat, jinekològ, iwològ, òtopedis, psikològ. Donk, nou eseye fè espesyalis sa yo deplase. E a chak fèt patwonal, nou pwofite okazyon sa a pou nou jwenn tout moun nan kominote a epi pou nou ofri yo dè swen espesyalize. Donk, menm jan nou fè l patou nan komin Koto, Kanperen, Tòbèk, atravè depatman Sid la, semèn sa a, nou Manich, nou lakay nou, n ap kontinye avèk aktivite a. Ou pale de semèn sa a, nou Manich, nou konnen prèske tout semèn k ap vini la, e se ap fèt Manich. Men apati de ki jou, ki dat ke w konte avèk aktivite ke w vle ofri pèp la? Paske nou konnen pèp Manich se yon pèp ki pa jwenn swen ase, paske nou pa gen lopital, nou petèt gen kèk sant de sante, men pafwa yo pa gratuit a 100%. Nou vle ke ou eksplike kisa w vle ofri pèp la apati de ki jou. Donk, nou pa sèlman angaje nou sur le plan sanitaire sèlman, men aspè sosyal la, nou envite lòt jèn pou yo angaje yo tou. Se sa k fè nan okazyon fwa medikal yo, nou vini avèk de seyans de konferans kote nou pale sou angajman sitwayen. Kòman yon jèn, kòman yon manm nan kominote ka angaje l pou l sipòte kominote l san l pa okipe yon plas politik. Pa bliye ke nou pa ka lage tout chaj yo sou senatè, depite, prezidan. Nou menm antanke de pwofesyonèl, nou gen yon devwa nan kominote nou pou nou angaje nou pou kominote nou avanse. Nan optik sa, vandredi k ap 21, apati de 10 è PM, n ap gen yon bèl konferans avèk Martine Montima k ap sòti di kote de Kanperen e avèk Nephtalie Leneus ki se yon avokat k ap sòti di kote de Manich pou yon bèl konferans avèk 75 manm nan kominote a kote nou pral pale de angajman sitwayen, kote nou pral montre moun sa yo kòman yo ka angaje yo antanke manm nan kominote Manich. E ankò, apati de 3 è PM, n ap gen yon mach kont kansè. Mach sa a, ki sa l vle di? Mach sa a se pou nou sipòte, voye senpati bay tout moun ki gen kansè atravè depatman Sid la. Aktyèlman, nou genyen lopital Ka Ahmed atravè klinik Sen Pegren ki deja dyagnostike prèske 1000 ka de kansè nan sid peyi a. Donk, se yon ekstrèm ijans kote ke nou dwe angaje nou pou nou montre kominote a, pale yo de kansè, kòman yo ka fè prevansyon, kòman yo ka amelyore, chanje e manje y ap manje, donk pou yo pa tonbe nan stad sa. E kòman yo ka depiste tou, paske gen kansè ki ka depiste, kansè pwostat, kansè di sen, kansè kòl. Donk, nou pale moun yo de avantaj ki genyen nan depistaj prekòs. Yon depistaj prekòs se meyè tretman. Donk, ou dyagnostike bonè. Donk, si w dyagnostike bonè, ou pozitif avèk maladi a, w ap pran bonè, ou gen chans pou trete. E si w pa genyen l tou, ou gen chans pou fè plis prevansyon davantaj. Se nan optik sa a, nou envite tout moun Manich vin patisipe nan mach sa a. K ap kòmanse a 3 zè nan kafou nasyonal Lepine e ki pral fini devan legliz Batis Manich la. Vini an foul pou nou sipòte tout moun. E nan okazyon sa a, n ap gen chans pou nou ekspoze tout pwoblèm nou genyen bay Leta, paske n ap gen medya, laprès, tout sa komin nan genyen, tout pwoblèm n ap konfwonte, pwoblèm wout, pwoblèm sikilasyon, pwoblèm sante, nou bezwen anbilans e pou kominote a. Donk, se le moman. Donk, mande sa nou bezwen, se pa yon menas. Gen anpil moun ki panse ke a chak fwa nou mande Leta, nou mande moun ki okipe plas yo, se yon menas. Se yon dwa. Se pa yon menas. Se dwa nou pou nou mande Leta sa nou gen bezwen. Paske se yo menm ki ap dirije e se yo menm pou nou adrese a chak lè nou gen bezwen.